Bonjou, hello everyone, bonjou, kòman nou ye? M espere nou anfòm. Jodi an la, nou pral fè soup joumou, ok, soup joumou. Jan n ap gade a la, soup la deja bon. Soup joumou an deja bon, mwen pral bwè soup mwen, nou kapab wè jan soup la ye. On ti gade soup la. Nou wè soup la? Ok. Sa se soup la m pral bwè. Nou konnen pa gen premye janvye san soup. Depi jodi a konbyen? 22? Depi jodi a m kòmanse bwè soup mwen pou se pa lè premye janvye rive pou m pral bwè soup. Malgre m ap bwè l premye janvye wi. Men depi la a, m kòmanse bwè soup mwen byen bwè la a, m kòmanse ap prepare pou janvye a, ok. M kòmanse ap prepare. Soup la fèk soti nan dife a la a, l tou cho. Bon ti asid, piman. Ok, jan n ap gade a la, se joumou, pòmdetè, kawòt, kawòt, navè, kawòt. Ok, m pral kale bagay yo kounye a la. Apre sa, lè m fin kale yo, m ap montre nou sa m pral fè. Nou deja wè kawòt, chou, joumou, navè, pòmdetè, seleri, piman, tout bagay. Sa se navè. M pa mete militon, gen moun ki konn mete militon nan soup joumou an, avè bannann, mwen m pap mete. Dakò? Ok, mwen deja kale joumou an, kawòt kale deja, sa se navè a. Navè a deja kale, seleri, navè, kawòt, pòmdetè, joumou. Dlo a deja bouyi, m pral mete joumou an nan dlo a. Joumou an deja nan dlo a. Mete ti sèl nan dlo joumou an. Vyann nan deja bouyi nan asid. Li prèske bon. M ap kite l bouyi toujou pou l ka byen kuit. Ok mes amours, la m deja lave chou a. La gen chou, kawòt, seleri, navè, pòmdetè, piman, pèsi pou m mete nan soup la. So, m poko ap mete chou a, m pral gade si joumou an kuit pou m ka retire l pou m ka blende. Ok, joumou an kuit. Jan n ap gade a la, mwen te mete epis nan dlo a, paske se menm dlo sa. Ok, m ap retire joumou an pou m al blende l. Ok, mwen deja mete l nan blendè. M ap kite l fè yon ti frèt. Apre sa, m ka blende l. Apre sa, m pral kite dlo sa bouyi ankò pou m ka mete lòt bagay yo ladan. Ok, joumou an nan blendè a la. Mwen pral blende joumou an. Pa bliye, pa gen premye janvye san soup. Ok? Ok, mwen pral blende joumou. Joumou ap blende la. Ok, moun mwen yo, mwen pral mete kawòt la bouyi, seleri, navè. M poko ap mete chou a. Chou a, m poko ap mete l paske ou konnen se yon bagay ki pa mal pou kuit. Joumou an fin blende. Joumou an fin blende. Kounye a m ap deploge. Aprè pou m al vide l. Li fin blende. Lè m vide joumou an, m ap tou mete chou a. Mwen mete bagay yo ladan, viv yo. Mwen deja mete yo. M ap kite yo bouyi. Aprè sa pou m ka vide joumou an. Aprè pou m mete makawoni ak vèmisèl ladan. Vyann nan deja byen konsonmen. Vyann nan m ap mete l se an dènye m ap mete vyann nan. M ap mete l an dènye lè m fin mete tout bagay. Lè soup la prèske bon. Lè sa m pral mete, m ap vide vyann nan ladan. Ok moun mwen yo, jan n ap gade a la, depi talè a, bagay yo ap bouyi nan dlo a. Kounye a la, sa m pral fè, mwen pral vide, mwen pral vide bagay sa yo ladan. Aprè sa pou m tou vide joumou an. Joumou m fin blende a. M ap vide sa yo nan dlo a paske sa yo deja bouyi deja pou yon bon ti tan. Pèsi, piman, jiròf, ten. Ok, la, pral vide joumou an ke m fin blende. Ok, kounye a la m pral kite l bouyi pou l ka konsonmen. Ok, pral brase l. Li poko bouyi, se sa k fè l klè konsa. Lè l fin bouyi, tout bagay ap nòmal. Ok, kite l bouyi, m ap retounen. Soup la ap bouyi. Li poko bon non, l ap bouyi. Pa bliye mete bè ladan. Sa se bè. Mwen apèn mete l. Si w manje magi, mete ti magi. Si w manje, si w pa manje, ou ka fè l konsa. Avan janvye a rive, m gentan fè soup la pou m ka mete sou chanèl lan. Si yon moun ou pa bwè soup, I'm sorry for you. Ok, jan n ap gade a la, nou ka wè soup la près. Ok, silvouplè pa mete farin nan soup yo. Soup joumou pa fèt avèk farin. Ok, gen moun ki konn met donbòy nan soup. Mwen menm m pa konn mete. Mwen pa mete donbòy. Ok, soup la près. Mwen mete chou an dènye. E lè soup mwen prèske bon, m pral mete l atè. Se lè sa mwen menm mwen mete chou a, ok? Avèk vyann nan. La m ap mete chou. M ka konprann ou menm ou pa fè l konsa. Manmi ou pa fè l konsa e tati ou pa fè l konsa. Bon, mwen menm se konsa m fè l. Nou pa leve menm kote, nan menm lakou, nou pa sòti menm peyi. Konsa tou nou ka sòti nan menm peyi. Nou pa fè manje menm jan, ok? Paske chak moun gen kilti pa yo. La mwen mete chou a. M pa renmen lè chou a kwit, kraze, ok? Mwen renmen pou fèy chou a byen djanm. Nou ka wè ke chou a sal paske lè soup la bouyi, li vole, sa fè li sal fou a. Menm kote m mete chou a, sa m pral fè, mwen pral mete vyann mwen ki deja prepare. Ok? Vyann mwen deja prepare la. M pral vide vyann nan ladan. E pi, pral bwè soup mwen. M envite nou vin bwè avè m premye janvye. Paske nou ka pa gentan jwenn nan sa. Premye janvye, m ap tann tout moun an foul vin bwè soup. Ok? Tout moun ki p ap fè soup, vin bwè soup. Ok, sa se vyann nan ki deja kwit. Mwen swe vyann mwen byen swe. Nou ka wè chodyè a menm brile. Ok? E vyann nan gen bon asid. Ti piman, sèl, bagay antre ladan. Sa m ap fè, m ap mete l nan soup la. Ou fè manje w avèk sa ou vle, ok? Pa koute moun, si ou te wè moun nan fè manje avèk tèl bagay ou bezwen se li pou fè, no. Sa se yon ke bèf ak stèl, se avè l mwen fè soup la. Men ou menm si ou vle, ou ka mete pye kochon, si ou manje vyann kochon. Si ou pa manje vyann kochon, ou mete vyann bèf ladan. Ok? Ok, m pral kite l fè yon ti bouyi tou piti. Tou piti. Pou chou a, paske vyann nan gentan kwit deja. E pou chou a, m ap kite l fè yon ti bouyi tou piti, epi nou ka wè, li byen pwès. Lè l frèt menm, se pa pale. Soup la deja bon, la m pral retire soup pou m bwè, ok. Ok, soup la fin bon. Kounye a nou pral wè m k ap bwè soup. Men soup la, men soup la, mes amours, men soup la. Soup la fin fèt, tout bagay ok. Nou ka wè soup la byen pwòp, byen gou. Ok.